Mwen preokipe pa fenomèn ensekirite ki nan tout peyi a. Dayè, malgre m se delege Sid. M pa bezwen pale w pou Tibiwon ki se youn nan 18 ansyèn komin ke m te gen, jodi a n gen 20. Men Tibiwon se youn nan pi ansyèn komin ki gen. Sa vle di, mwen se yon moun k ap planifye avèk responsab yo pou n konnen kijan n ap ka fè pou n rezoud pwoblèm nan. Fòk mwen di w gen 2 gwoup bandi Tibiwon kraze deja. Se yon twazyèm gwoup ki emèje la. Sa vin ban m yon leson. Ki leson l ban mwen? Li ban m leson ke lè nou fin kraze yon gwoup gang Tibiwon, nou bezwen ke gen de polisye sur le terrain ki pou kenbe sekirite a pou nou. Èske polis nasyonal la kapab fè sa? Non. Li pa genyen chif sifizan. Mwen pale avèk direktè depatmantal polis la, li di m se 6 polisye li genyen an kantite pou li mete a dispozisyon de la commune de Tibiwon. Lè w gen 6 polisye pou mete nan komin Tibiwon, sa ka rive nan yon moman yon grenn ou pral gen. Lè pou w fè woulman, oke, ou gen tout jounen demen, ou gen 24 è, sa ka rive nan yon sitiyasyon se yon grenn ki la. Sa vle di grenn polisye sa a, nou pa ka ekspoze l nan yon ensekirite li menm, pandan ke gen yon gwoup gang aktif anba a. Premye bagay pou nou fè, se kraze gwoup gang aktif la. Apre sa, mete 6 polisye ke nou genyen an, epi antoure l ak polisye minisipal ke la mairie de Tiburon oblije ban nou rapidman pou nou fòme, alò pou lapolis nasyonal fòme pou nou, pou ede yo kenbe sekirite a nan zòn nan. Pou rive a sa, ou gon wout pou pase, li gon pwosedi. La pwosedi, se ke direktè polis la la l ap tann, men avan, fòk lajistis tou kolabore. N ap di ke komisè gouvènman ki genyen Koto a, li pa kolabore ditou nan kesyon sekirite nan awondisman, nan 2 awondisman Koto avèk Tibiwon yo, patikilyèman Tibiwon. Malerezman, komisè Koto a, li se orijinè de Tibiwon. Sètadi, bandi a yo gen ladan yo se kouzen l, kouzen jèmen li, zanmi l, menm sous politik. Sètadi, li pa fè anyen kont yo. Ok? Menm si bandi yo touye yon moun, w al kot komisè gouvènman an. Se sa de fanmi rapòte m. Komisè gouvènman an di yo al kote jij de pè a pito wi pou fè manda a pou li wi. Pandan ke bandi a fèk touye yon moun la a wi. E gen rapòte m tou, m te di yo menm fè foto montre m. Pandan yo menm y ap kouri pou bandi a, yo wè komisè a k ap pase nan mitan bandi a yo sou ti moto l, kòmsi de ryen netè. Sa vle di komisè a li menm pou kont pa l, li pa pè bandi yo. Bandi yo genlè p ap fè l anyen tou. M pa konn ki tip dakò ke yo genyen. Ok? Ki fè bagay sa yo bezwen regle avan. Ki fè pwen nimewo 1 sou Tibiwon an, se chanje komisè di gouvèneman an. Mete yon komisè di gouvèneman k ap rantre nan pwojè sekirite a. Menm jan nou gen modèl la Miragwàn, nou gen modèl la Okay. Ou mete yon komisè gouvènman k ap rantre nan sistèm sekirite a. Kounye a komisè sa a, li gen pou l akonpanye polisye yo pou yo poze des actes de police et de justice kont gang nan. Epi kounye la ou pral genyen lapolis minisipal de Tiburon ki ka gen yon 25 a 30 ajan ladan l ki pou kenbe sekirite a an apui a demi douzèn polisye yo ki dwe gen ase zam lan men yo tou pou kapab kenbe konba la. Men pwosedi n ap prepare pou nou gen la. Gouvènman te di mwen depi 15 jou l t ap chanje komisè a, bon sa pako fèt. M panse jodi a madi, m espere ke aprè midi a la, la retire komisè a pou nou kapab aji.